Ban m di nou bonjou. Nou wè kisa Ariel Henry, on sèl lay li menm, li fè Ayiti, nou wè nan kisa Ariel, on sèl lay, malgre se li ki te prezidan, li ki te minis, li ki te chèf nèt, nou wè sa li fè Ayiti, anpi kounya la nou menm aktè yo, nou pa wont, nou pa krent, nou pwopoze pou vin gen 7 moun tankou Ariel ki pou dirije peyi a. On kolèj prezidansyèl ki gen 7 moun ladan. Pandan se tan peyi a kraze, li pa gen lajan ladan. Nou pwopoze pou gen on krèy prezidansyèl ki gen 7 manm ladan. Mesye nou menm Ayisyen nou vòlò anpil. Se kounye a pou pèp la wè nou menm antanke pi gwo blofè k ap di se blan. Poukisa dosye Ayiti ap di ap diskite aletranje? Paske nou vòlò. Nou menm Ayisyen nou vòlò, nou menm swadizan lidè sa yo. Nou konnen kisa pou nou fè klèman, ale nan kou kasasyon, al chwazi yon jij ki pi ansyen, epi pou nou fini ak pwoblèm nan. Men nou chak vini ak yon prezidan anba bra nou. E Guy Philippe, fon ti poze toujou. M konnen 80 pou 87 pousan Ayisyen ta dakò pou vin prezidan pwovizwa. Men m ap di 80 pousan Ayisyen sa yo, nou mèt fon ti poze. Nou pap mete Guy Philippe prezidan pwovizwa. On nèg tankou Guy Philippe, se pi tann eleksyon pou 95 pousan pèp la vote epi vin prezidan peyi a, ak on lejitimite nan eleksyon pou nou met Guy Philippe prezidan. Nou pa ka mete on nèg tankou Guy Philippe vin prezidan pwovizwa, vin sal imaj li. Mèt poze w. Prezidan nan moman la se nan kou kasasyon pou li soti. Se sa blan ap fè. Paske nou pa gen lidè ki reprezante nou, ka diskite pou nou. Blan li menm, li deja gen desizyon an nan men l. Bann sanwont, lidè politik sanwont. Bann esklav mantal. N ap di nou libète, nou menm ki libète a, nou se yon peyi endepandan epi pou nou regle sa ki gen rapò ak Ayiti, se laka blan aletranje pou n al diskite sa. Ou pa wè eta nou tou, ou pa wè koulè an nou tou. A lidè sa yo tande k ap chwazi tout moun sa yo pou vin prezidan, yo p ap pran egzanp sa k pase Ariel Henry la. Ou pa wè kisa yo fè Ariel Henry? Yo fin itilize, kan fini yo pase anba pye. E kapòt nou ye, bann esklav mantal.